Monsieur le Président de la République, Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre AI, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames, Messieurs, en vos rangs, titres, grades et qualités. En février 1803, 13e demi-brigade lame kolonyal la, kòmande pa le général Pétion, nan batay Cul-de-Sac la, pèdi drapo l. Lame fransèz ki te la nan batay sa a pran drapo a e yo mete sou pye yon kominikasyon pou yo fè konprann atravè koloni an ke ensije yo, esklav yo k ap mande libète, yo pa vle endepandan tout bon vre, piske lan batay la, lè y ap goumen, yo goumen anba drapo fransè a. Kidonk, mesaj ke lame fransèz te vle fè pase, se te yon ti rebelyon, piske se lame fransèz ki t ap goumen ak lame fransèz. Jeneral Pétion, depi l fin aprann sa, li kouri monte jwenn jeneral Dessalines ki te kòmandan an chèf lame endijèn nan, pou li di l men ki kominikasyon ke lame fransèz la ap fè pase atravè koloni an. Toutswit, jeneral Dessalines chire drapo fransè a. Li retire pati blan an e nyès li Catherine Flon ki te la, li di l koud ble a avèk wouj la. 18 me 1803, a Lakayè, pa twò lwen katye jeneral Desalin, ebyen, premye kongrè lame endijèn nan te fèt e jeneral an chèf Jean Jacques Dessalines te prezante bay lame endijèn nan drapo l avèk ble a e wouj la, epi te gen nan mitan drapo sa a deviz la ki se te libète ou lanmò. Desalin ki te konprann kominikasyon politik la, lelandemen te genyen yon ti bato ke l te chaje pou t al fè menm kominikasyon politik sa a a lame fransèz, kote ke lame fransèz te arete moun ki nan ti bato sa a, men yo te jwenn drapo ble e wouj la avèk deviz libète ou lanmò. Yo te konprann ke, ebyen, esklav yo, endijèn yo, ensije yo, ki t ap goumen pou libète yo, yo t ap goumen tou pou yo te etabli yon nasyon. Kidonk, avèk ble e wouj la, Leta Dayiti te kreye. A chak seremoni ke esklav yo, depi 1791, te konn fè, yo te konn woule tanbou. E youn nan gwo tanbou ki te konn la nan seremoni sa a, se tanbou a Sòtò. Sou pèmisyon Prezidan Repiblik la, Madam la Premyè Dam, nou pral kòmanse seremoni komemorasyon, selebrasyon 218 lane bikolò ayisyen an avèk pawòl a Sòtò, twoup de dans Biwo Nasyonal Etnoloji. Batayon! Atansyon! Ay! Yeah. Yeah. Taino, Severino, yon move tan, gen move tan, ka gen move tan. Masailo, Severino, gen move tan. Yon move tan, ka gen move tan. Masailo, Severino, gen move tan. Nan Ginen, Masailo, Severino, gen move tan, gen move tan, ka gen move tan. Masailo, Severino, gen move tan. Ya move, ka gen move. Masailo, ya move. Ago, ago. Ay, bè, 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 bè. Ay, bè, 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 bè. Ay, bè, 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 bè. Dans les bateaux. bwa yo. Kote n a kwoke makout sa, nou prale benyen. Kote m a kwoke makout sa, nou prale benyen. Kote n pral kwoke makout sa, prale benyen vre. Kote m a kwoke makout sa, n prale benyen. Kote n a kwoke makout sa, prale benyen vre. Ale benyen vre. Makout sa, m prale benyen. Kote m a kwoke makout sa, m prale benyen vre. Aloumantia, eh, yo, oh, o san yo, eh, nou la, o san ba koule, ki mande drapo, o ba koso alade, ki mande drapo alada, lènmi mare. O san ba koule. Aloumantia, eh, oh, oh, o san yo, eh, nou la, o san ba koule, ki mande drapo, o ba koso alade, ki mande drapo alada, nou tou pare. Ay non, soti ou le, o nago, tchèbè, tchèbè, o kilochè, mwen anba nou nago. Kilochè, mwen anba nou nago. Nèg nago gason nan soti ou le, o li cha, tchèbè, tchèbè. Medam. Oy, anpwele, bako sou alade. Nèg nago, gason nan soti ou le. Nago tchèbè, tchèbè, o kilochè, mwen anba nou nago. Gason nan soti ou le, Ayiti, tchèbè, tchèbè. Nèg nago, nèg nago, tchèbè, tchèbè. Ay, nèg Nago, ay, nan son tchoule. Olisha Gadjon nan son tchoule. Ay, yo kwele, bako swalade. Nèg Nago, ay, nan son tchoule. Nago tchebe, tchebe, kilo chè, mwen valou Nago. Kilo chè, mwen valou Nago. Nèg Nago, Gadjon nan son tchoule. Nago, tchebe, tchebe. Ay, ou mi konvè. Mèsi. Se te yon koregrafi Pawòl a Sòtò du Bureau National d'Ethnologie. N ap fèmen avèk pati kiltirèl komemorasyon 218 an, 18 an kreyasyon Bicolor la avèk mesye Harold Saint-Félix. Mesye Harold Saint-Félix nan yon deklamasyon en l'honneur du bicolore. Mesye Harold Saint-Félix ki gen yon tèks, yon powèm ke li pral prezante nou en l'honneur du bicolore. Mèsi. N ap pouswiv. Senbòl libète peyi Dayiti a, ki se ble e wouj la, li di ke atravè listwa, nou menm nou se yon pèp vanyan e nou reyisi retire nou nan esklavaj. Men, libète mache avèk konesans. Se sa k fè, sou prezidans Sténio Vincent, aprè lokipasyon amerikèn, minis edikasyon lè sa a, ki se Mesye Estimé, ki pral vin prezidan aprè, li te enstore 18 me a jou inivèsite tou. Kidonk, libète mache ak konesans pou kreye, pou envante, pou mete peyi nou sou wout devlopman. Nou pral tande mesaj prezidan Corpua a, ki li menm li se prezidan de la Conférence des recteurs et présidents d'université d'Haïti, Corpua, mesye Jean Robert Charles, lan sikonstans lan. Mesye Jean Robert Charles. Excellence, Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre AI, Excellences, les ambassadeurs accrédités en Haïti, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations internationales, Mesdames et Messieurs les ministres et secrétaires d'État, Madame la Présidente et les membres du Conseil électoral provisoire, Monsieur le commandant AI des Forces armées d'Haïti, Monsieur le directeur général de la Police nationale d'Haïti, Monsieur le gouverneur et les membres de la Banque de la République d'Haïti, Mesdames et Messieurs les rectrices et recteurs des universités publiques et privées d'Haïti, Mesdames et Messieurs les grands commis de l'État, représentants des secteurs religieux et des cultes, jeunesse haïtienne, représentants de la presse, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, frères et sœurs bien-aimés en la patrie commune. 18 mai 1803, 18 mai 2021, cela fait aujourd'hui 218 ans depuis que nos ancêtres, dans des conditions difficiles, s'étaient réunis dans un congrès historique à l'Arcahaie, dans un élan patriotique pour jeter les bases solides de la création d'une nation de Noirs, en rupture définitive avec l'esclavage abject dans lequel on les avait gardés pendant plus de 300 ans. 18 mai 1803 est un jour d'apothéose. C'est un jour de gloire. C'est un jour d'entente et de réconciliation au cours duquel, au prix de grands sacrifices et du sang, au-delà des clivages idéologiques, politiques, sociaux et économiques, Dessalines, Pétion et les autres avaient compris qu'il fallait enterrer la hache de guerre, afin, comme dans un binôme monolithique, de se rassembler et rassembler toutes leurs énergies autour d'un idéal commun, celui de vaincre l'esclavage infâme en créant pour tous les nègres de Saint-Domingue une patrie où les esclaves deviendront libres et maîtres de leur destin. Par cet acte magnanime, sublime et historique, Dessalines, Pétion et les autres ont créé à tout jamais, le 1er janvier 1804, une patrie où les nègres vivront libres et en paix. Dessalines, dans ses rencontres avec ses adversaires politiques, d'une part avec le général Alexandre Pétion, le 18 mai 1803 à l'Arcahaie, et d'autre part avec le général Geffrard au camp Gérard les 5 et 6 juin 1803, avait compris que son rêve de victoire finale sur les forces expéditionnaires du général Rochambeau à Vertières serait chimérique et utopique. C'est donc dans ce contexte que Dessalines, en grand homme de l'histoire, en fin stratège, avait compris qu'il fallait mettre de côté. tout orgueil, toute rancœur, toute animosité et toute récrimination pour tendre la main à ses farouches adversaires, ses anciens bourreaux Pétion et Geffrard, dans l'unique perspective de créer une dynamique de réconciliation historique qui donnera naissance à cette Haïti libre de la servitude et de l'esclavage. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Monsieur le Premier ministre AI, Mesdames et Messieurs, nous vivons une conjoncture particulière en Haïti depuis 2018. Conjoncture politique, sociale et économique qui requiert un traitement particulier. C'est dans les conjonctures les plus difficiles de la vie nationale que les grands hommes de l'histoire émergent et prennent des décisions particulières qui impacteront positivement l'avenir de la nation et de la République pour plusieurs décennies. 18 mai 1803, 6 juin 1803, Dessalines avait pris une décision historique, celle de sceller une entente historique avec ses adversaires Pétion et Geffrard. Cette entente historique devait nous conduire à l'épopée de Vertières le 18 novembre 1803 et à la proclamation de l'indépendance le 1er janvier 1804. Aucun sacrifice n'était trop grand pour Dessalines dans sa quête de libération pour ses frères. Il était prêt à tout entreprendre pour libérer Saint-Domingue du joug de l'esclavage. Le 15 septembre 1958, le général Charles de Gaulle, 3 mois après son investiture comme président du Conseil de gouvernement de la quatrième République française, avait invité officiellement le chancelier allemand Konrad Adenauer en France pour une visite d'État. Le général Charles de Gaulle avait accueilli le chancelier Adenauer dans la maison familiale à Colombey les Deux Églises. C'était un geste pathétique, plein de signification historique. Dans ses mémoires, le général Charles de Gaulle a écrit: C'était pour exprimer son désir de réconciliation faite de paix, de pardon et de miséricorde qu'il avait décidé de recevoir dans sa maison familiale le chancelier allemand Konrad Adenauer. Dans son discours responsif, le chancelier allemand, ayant compris la portée historique du geste combien symbolique du général Charles de Gaulle, a exprimé à son tour, sans ambages, son désir de signer une entente durable avec la France. De cette rencontre historique entre De Gaulle et Adenauer est né l'axe franco-allemand, véritable moteur de développement, non seulement pour la France et pour l'Allemagne, mais aussi et surtout pour le fondement de l'Union européenne. Le 10 mai 1994, de la prison à la gloire, le célèbre prisonnier Nelson Mandela était élu président de la République de l'Afrique du Sud. Pour réaliser son rêve de construire en Afrique du Sud une république arc-en-ciel constituée de Blancs, des Africains, des Chinois et des Indiens, il avait fait appel à Frédéric de Klerk, son ancien bourreau, comme son vice-président en vue de gouverner ensemble l'Afrique du Sud. Nelson Mandela avait compris que sans de Klerk, son rêve de république arc-en-ciel serait chimérique et ne serait jamais réalisé. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, 18 mai 2021 est votre moment historique. 18 mai 2021 est votre moment historique. C'est le moment au cours duquel vous aurez l'ultime occasion historique de poser la première pierre de la construction d'une nouvelle nation haïtienne, d'une nouvelle société haïtienne, d'une nouvelle république haïtienne, en réconciliant les Haïtiens avec eux-mêmes et en recollant solidement les tissus sociaux, politiques et économiques détricotés par nos incohérences et nos turbulences politiques depuis 218 ans. Au nom des élites responsables d'Haïti, au nom de l'université, au nom de la jeunesse haïtienne, au nom du peuple haïtien, au nom de la conférence des recteurs et présidents d'universités et d'institutions d'enseignement supérieur haïtiennes, CORPUEH, j'en appelle donc, en ce jour mémorable et historique, à votre sens de haute responsabilité des choses de l'État et de la République, afin de prendre par vous-même la décision historique et solennelle d'inviter autour d'une table vos adversaires politiques pour amorcer ce dialogue social et politique sans préalable, comme prémisse à la réconciliation historique et nationale tant attendue. L'histoire vous sera reconnaissante, à l'instar de Charles de Gaulle et de Nelson Mandela. Les hommes et les femmes les plus célèbres de l'histoire sont celles et ceux qui sont prêts à sacrifier leur ego au profit de l'avancement de la patrie commune. Mesdames et messieurs, frères et sœurs bien-aimés en la patrie commune, depuis environ 100 ans, sous l'instigation du ministre de l'Instruction publique, Louis Dantès Bellegarde, l'université a été reconnue comme gardienne du drapeau. Mais hélas, dans un article publié au Nouvelliste le 17 mai 2007, titré Université et drapeau en Haïti, nous avons lu que l'université et le drapeau, c'est un mariage non consommé. Quel triste constat, mais c'est la réalité. En effet, le rêve de la jeunesse haïtienne et celui qui est porté par la CORPUEH est que ce mariage soit pleinement consommé en 2021 pour permettre à l'université de produire ses pleins effets. L'université est un incubateur où l'on produit des savoirs et des connaissances utiles pour le bien-être de la communauté. L'université, c'est le palladium qui doit servir de base de lancement au processus de développement social, culturel, économique et politique. L'université, c'est la porte d'entrée obligatoire de la modernité scientifique, sociale, économique et politique. L'université, enfin, c'est le creuset où l'on produit des hommes et des femmes moraux, compétents, honnêtes, responsables et productifs. Tout gouvernement doit accorder à l'université les moyens nécessaires afin de l'aider à remplir sa mission de souveraineté éthique, épistémique, scientifique et technologique. C'est cette souveraineté acquise qui conditionnera pour plusieurs décennies l'avenir de la jeunesse haïtienne. Ainsi donc, l'ACORPUHEA invite le gouvernement de l'État haïtien à accorder à l'université sa valeur et les moyens de la mise en œuvre de sa mission. Sans une bonne université, sans un enseignement supérieur et de la recherche scientifique de qualité, il n'y aura point de progrès pour la nation et le peuple haïtien. Il y a 70 ans, la province du Québec au Canada, malgré ses richesses hydriques et minières, était pauvre. Il y a 70 ans, la Corée du Sud était pauvre. Il y a 60 ans, la petite République de Finlande, malgré ses immenses richesses minières, était une nation pauvre de l'Europe du Nord. Il y a 20 ans, après le génocide rwandais, la société rwandaise était très, très pauvre. Actuellement, le Québec est l'une des provinces très développées du Canada. La Corée du Sud est une économie émergente de l'Asie. La Finlande est l'économie la plus solidaire de l'Europe. Et le Rwanda de Paul Kagame est un modèle de réussite de pays africain. En effet, la situation d'Haïti n'est pas une fatalité. Ce n'est pas une malédiction, mais c'est plutôt la faute des élites intellectuelles, sociales, économiques et politiques qui ont failli à leur mission pour des motifs égoïstes et mesquins. Nous pouvons donc, si nous le voulons, transformer Haïti en une nation prospère avant 2050, si nous commençons maintenant à investir dans l'éducation et dans l'université, à l'instar du Québec, à l'instar de la Corée du Sud, de la Finlande et du Rwanda. Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur le Premier ministre, permettez-moi, en terminant, de rappeler que pour aider l'université à être à la hauteur de sa mission, comme le docteur Dantès Bellegarde l'avait défini dans son ouvrage magistral La nation haïtienne, et le docteur Jean Price-Mars dans La vocation de l'élite, il faut dès maintenant que l'État fasse des investissements substantiels dans ce secteur vital de la nation afin de pouvoir combler nos retards séculaires. Ainsi, au nom de l'université. au nom de la Avec solennité, nous nous adressons à vous en ce jour faste du 18 mai 2021 pour vous proposer deux actions majeures qui pourront contribuer à changer le paradigme pour les décennies à venir. Premièrement, la mise en application des décrets sur l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique publiés au journal officiel Le Moniteur depuis le 30 juin 2020. Par la nomination du conseil d'administration de l'Agence nationale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, ANERS. Deux, la création d'une école de doctorat, la création d'une école nationale de doctorat qui pourra porter le patronyme d'Anténor Firmin, le premier scientifique haïtien, le premier égyptologue noir et le premier anthropologue noir. Cette école nationale de doctorat, Anténor Firmin, servira d'incubateur pour former les futurs scientifiques haïtiens pour les décennies à venir et dont dépendra le développement solidaire, social, économique et politique de la nation haïtienne. Vive le drapeau, vive Haïti, vive l'université. Merci. Aprè 18 me 1803, l'humanité retenu ke premye repiblik nwa di mond li te fèt. E moun ki te dèyè gwosè eksplwa sa a, se te Jean-Jacques Dessalines. Men Jean-Jacques Dessalines te konprann tou ke libète pa vle di sèlman yon libète politik, men pou lib tout bon vre, pou retire chèn nan tout bon vre nan pye w, fòk chèn nan sot nan tèt ou, fò l sot nan vant ou. Se pou sa k fè ke Jean-Jacques Dessalines te mete l a fè yon seri de refòm an pwofondè nan ansyèn koloni an pou ke tout moun te kapab jwi de libète sa a plènman. Akoz de sa, nou konn sa k rive deja. Prezidan Jovenel Moïse, depi nan kanpay elektoral li, li te konprann tou, pou peyi sa a te kapab pèmèt ke tout pitit li jwi de resous ke l genyen, il faut que des réformes fèt nan Leta a an pwofondè. Tout moun te ka wè sa k pase pandan katran edmi an. Menm jan avèk Desalin, enben prezidan Jovenel Moïse, li di li p ap fè bak, l ap kontinye a refòm yo pou ke li mete peyi sa a vreman vre sou wout devlopman an. E avèk li, pèp ayisyen an kanpe pou yo kapab genyen vrèman yon eta nasyon. Medam e mesye, mwen envite nou koute mesaj prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse, a lokazyon de 218 lane selebrasyon bikolò ayisyen an. Mesye le Prezidan. Merci. Asseyez-vous. Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre AI, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement de la République, Mesdames, Messieurs les hauts dignitaires de l'État, Messieurs le Président et les membres de la Conférence des recteurs et présidents des universités haïtiennes, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Mesdames, Messieurs les agents de la coopération internationale, Madame la Présidente et les membres du Conseil électoral provisoire, Messieurs le gouverneur et les membres du Conseil de la Banque de la République d'Haïti, Messieurs les représentants du système bancaire de l'État, Messieurs les représentants du haut état-major des forces armées d'Haïti, Monsieur le directeur général et les membres du haut commandement de la police nationale d'Haïti, Mesdames, Messieurs les représentants des secteurs religieux et des cultes, Messieurs les représentants du secteur syndical, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse parlée, écrite, télévisée et en ligne, chers concitoyens, chères concitoyennes. Se nan vil Akayè, yon 18 me 1803, zansèt nou yo te reyini pou yo te bay nesans ak drapo wouj e ble sa a. Pou bagay sa a te rive fèt, tè sa a, tè Dayiti, li te bwè san yo, li te bwè dlo nan je yo, e li te bwè syè yo. Konsa, nan linite ak linyon, yo rive ban nou drapo sa a ou wè k ap flote la a. Kidonk, drapo se senbòl linyon. Drapo se senbòl linite ant tout jeneral yo san distenksyon koulè ak klas sosyal. Li se senbòl libète ak fyète pou tout nasyon an. Li reprezante jefò, sakrifis san zansèt yo ki te koule pou ban nou libète. Li se senbòl souverènte nou ak otonomi nou. Pa zak sa a, zansèt nou yo libere tout Ayisyen kèlkeswa koulè po yo, kèlkeswa sitiyasyon ak orijin sosyal yo. Yo te pwofite voye yon mesaj klè bay tout lòt pèp ki sou latè pou fè yo konprann nou tout se moun, nou tout gen dwa viv nan diyite, nou tout gen dwa viv lib e libè. Pou zansèt yo reyalize kokennchenn pwojè sa a, yo mete akote tout sa ki te divize yo, tout sa ki te separe yo, kit se te kesyon koulè, kit se te kesyon ideyoloji, kit se te kesyon klas sosyal, kit se te kesyon enterè tou. Yon grenn bagay ki te motive yo, se te ideyal grandè, linyon fè lafòs. Sa vle di, mete tèt yo ansanm pou yo goumen pou libète. Sa fè nou konprann, lè nou ini nou, nou ka fè anpil mirak. Nan chita pale yonn ak lòt, nou te ini nou pou nou kase chenn lesklavaj. Malerezman, kèk ane apre, van divizyon ak chirepit pote nou ale. E kouman li pote nou ale? Le 17 oktòb 1806, nou pran yonn nan pi vye desizyon ki pa janm pran nan peyi sa a, nou touye Desalin, ki se papa nasyon an. Depi lè sa a, nou plonje peyi a nan yon vyolans ki pa janm fini. Se goumen yonn ak lòt, se kraze brize, se enstabilite politik, sosyal ak ekonomik. Konsekans zak brigandaj sa yo, yo mete nou kote nou ye jodi a. Sa vle di nou an reta. Jan prezidan COPUA a sot di l la, pa gen okenn peyi sou latè ki pa konn gen pwoblèm. Lè konsa, tout aktè yo chita ansanm. Yo poze pwoblèm yo ansanm e yo twouve solisyon yo ansanm. E sa, si nou sonje, depi kanpay elektoral mwen, jiskaske m pran tèt Leta a, se sa m ap mande. Men fò n pa bliye, jan gwo save ki etidye syans politik yo di l, le pouvoir s'exerce. Pandan m ap mande l la, fò m ap egzèse pouvwa a, sa vle di fò m met pouvwa a o sèvis pèp la. E m ap kontinye mande chita pale sa a jiskaske chak grenn Ayisyen ki fè pati de elit sosyal, ekonomik, politik ak kiltirèl peyi a ka konprann nesesite pou nou viv ansanm. Apre 4 an 3 mwa, mwen ka di nou eksperyans ke m ap viv la se yon eksperyans inik. Dayè, pa gen 2 moun nan peyi a k ap viv li. Ou gen dwa pale pi bon koze ke w konnen a 8 è diswa, 1 è di maten. Demen maten, nan premye okazyon, premye jounal, moun ou pale ak li a, ou tankou s on moun ki mekonesab ke w pa t janm pale ak li. Lè w rele l vè 8 è di maten, li di w prezidan se politik n ap fè. Sa vle di, politik n ap fè, fòk peyi a rete jan l ye a. Sa vle di politik n ap fè, fò lè pou yon moun sot Jeremi pou al Lèziwa, yon wout ki ta sipoze pran inèdtan, li pran senkèdtan. Politik n ap fè, fòk gen 500 mil timoun ki pa ka al lekòl chak ane, fò yo toujou pa ka al lekòl. Politik n ap fè, fòk 3 milyon moun k ap viv nan povrete nan peyi a, povrete ekstrèm yo rete la. Politik n ap fè, fò sou 1 milyon ekta tè ke nou gen nan peyi a k ka wouze, se 50 mil sèlman ki wouze. Politik n ap fè, fòk inivèsite a, li pa rive fòme moun ki pou devlope sosyete a. Sa vle di pou m di nou, fòm politik sa a yo, yo pa bon. Jodi a, politik ki bon an, se pou nou konnen nou tout nou se pitit yon sèl manman ki rele Ayiti. Nou ka gen ti pwoblèm antre nou, men yonn pa oblije touye lòt. Yonn pa oblije asasine karaktè lòt. Yonn pa oblije kraze lòt. Paske nou pa nan menm chapèl politik oubyen paske ou santi enterè w menase. A chak fwa enterè endividyèl ou menase, konnen se enterè kolektif la ki priyorize, sa vle di se enterè tout moun alawonnbadè ki jwenn yon bagay. E mwen souvan repete, lang ak dan pa konn pa mòde. Men lè dan mòde lang, ou pa rache dan, sinon w ap mazora. E si dan koupe lang, w ap bèbè. Egzanp sa montre aklè, malgre nou pa wè bagay yo menm jan, nou kondane pou nou viv ansanm. Nan menm inite lespri, Kongrè Akayè a ki te bay alyans Desalin ak Petyon pou nou gen drapo sa a pou mennen batay final endepandans lan, nou dwe jodi a antann nou pou n mennen batay final la pou nou konstwi peyi a. Pou nou mete peyi a sou ray devlopman ekonomik, sosyal ak kiltirèl. Menm lè gen anpil bagay, anpil moun toujou refize di yo fò, oubyen yo di yo anba tab nan salon, jodi a fò n kòmanse di yo tou wo. Antant Desalin ak Petyon, antant Desalin nan Kan Jera, nan Okay ak Jefwa, antant sa a, li te ban nou 18 novanm 1803, li ban nou premye janvye 1804, men fò n pa bliye tou li ban nou 17 oktòb 1806. Nou bliye sa. Nou pè di l. Nou di l tou piti nan salon, nou refize di l pou timoun yo, pou listwa konprann ke jodi a, fò nou fè yon depasman lè nou yonn di n ap pale ak lòt, fò n sispann bay lòt kout kouto nan do. Se pou nou chita pou n pale reyèl, pou n pale non pawòl sensè, non pawòl ki pa mete ti enterè pa nou an premye, on pawòl ki mete enterè nasyon an anvan. E se pou sa, de 1806 a jodi a, nou pa sispann fè briganday. Nou pa sispann bay lòt kou ba. Epi, nou pa sispann fè yonn pè lòt. Paske depi se kote mefyans enstale, pa gen konfyans ant aktè yo, p ap janm ka gen devlopman, p ap janm ka gen stabilite. Batay mwen menm avè w la, nou dwe fè l kont linyorans, nou dwe fè batay sa kont analfabetizm, nou dwe fè goumen sa kont lamizè, nou dwe fè batay sa kont prekarite, nou dwe fè batay sa kont eksklizyon. Fò nou fè l tou kont kontrebann, kont fwod ak evazyon fiskal. Nou dwe fè batay sa kont ensekirite, kont kidnaping, kont sifaktirasyon. Nou dwe fè l kont blakawout e nou dwe fè batay la kont enjistis sosyal ki gen nan peyi a. Batay mwen menm avè w la, nou dwe fè l pou jenn yo ka entegre kòmsadwa, pou fanm yo ka entegre, pou dyaspora a ka entegre nan zafè politik peyi a. Batay mwen menm avè w nou dwe mennen an, se batay pou kredi sispann yon liks nan peyi a. Pou moun ki jwenn kredi nan peyi a, se sou idantite yo yo jwenn kredi, men se pa sou lide yo. Ce sont les idées qui mènent le monde, mais malheureusement ce sont les identités qui mènent Haïti. Fò sa fini, se pa paske ou soti lwen, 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 lwen. Ni ou se pitit Jozèf, ou se pitit Moyiz, ou se pitit Pòl, pou pa gen dwa rich, pou pa gen dwa jwenn prete, pou pa gen dwa moun menm jan ak tout moun. Batay mwen menm avè w nou dwe fè a, se pou moun k ap viv lwen, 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 lwen yo. Moun yo rele tèt kana yo. Moun yo rele gwo zòtèy yo. Pou moun sa yo ka jwenn kouran, pou moun sa yo ka jwenn wout ak dlo pou wouze jaden yo. Pou moun sa yo ka jwenn lekòl pou mete pitit yo ak bon jan sant sante lopital pou yo jwenn swen lè yo malad. Pou moun sa yo kapab viv nan lapè ak sekirite. Se batay sa pou nou mennen. Men se pa batay nou pa la inè di maten, a 5 è di maten premye okazyon, 8 è di maten ou di m se politik k ap fèt. Batay sa pa bon. Moman an rive pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou konstwi peyi nou. Pèsonn, mwen di pèsonn, pèsonn p ap vin fè l pou nou. Jenerasyon sa a, nou se lokatè tè sa a. Pa bliye, nan 50 an, nan 60 an, nan 40 an, se pa nou k ap la ankò. Men fòk nou travay ansanm pou nou kite yon peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo. Pa gen pèsonn k ap vin chanje l pou nou. Nou se manm fondatè Nasyonzini. Nou se manm fondatè l'OEA. Nou se manm fondatè yon bann gwo òganizasyon nan mond la. Men pa kwè ke tout gwo òganizasyon sa yo ap vin chanje peyi a pou nou. Se nou k pou chanje l. Se nou menm ki la pou nou etone lemond. Pa kwè ke peyi zanmi nou yo, yo ka vin chanje peyi a pou nou. Se nou menm ki la pou n chanje l pou yo menm kounye a pou yo kapab vini an èd a jefò ke n ap fè yo. Mwen p ap janm sispann di nou, fòk nou chita tande yonn lòt pou nou rive viv ansanm nan lapè ak serenite. Nou fin pase plis pase 300 zan nan esklavaj. Jodi a nou rete esklav divizyon. Nou rete esklav lahèn. Nou rete esklav eksklizyon. Nou rete esklav mansonj, esklav kou ba, esklav divize pou reye. Nou pa menm konprann ke gwoup moun sa yo ki mete chèn divizyon an nan lespri nou an. Dayè, m toujou pale nou de yo. Lè w ap pale avè yo, yo di w je nage dans des eaux troublées. Sa vle di, depi bagay yo ap mache byen, li pa bon pou yo. Se lè sa ap mache mal, yo fè kòb yo, yo vin rich nan kontrebann, nan vye kontra, nan fè tout kalite sa k pa sa. E se Leta sa a ou menm k ap gade m jodi a, se li menm ou t ap dirije. Se Leta sa a ke jodi a m ap dirije. Leta sa a ke w t ap dirije a e Leta sa a m ap dirije jodi a, moun sa yo ki naje dans des eaux troublées, yo pran l an otaj. Yo fè Leta sa a tounen yon Leta peze souse, ki la pou sèvi enterè yo sèlman. Chak fwa gen yon moun ki vini nan tèt Leta sa a epi ki di bagay yo pa ka kontinye konsa, moun sa a, li merite mouri, menm jan ak papa nasyon an, Desalin. Men mwen menm, jodi a, m ap di Bondye mèsi ak tout sa m pa wè yo, pou moso kouraj ak pèseverans ke yo ban mwen, pou mwen kontinye batay kont move pratik sa yo. Nou pa ka fè peyi a sa. Fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou goumen kont ledmi komen sa a ki deside kenbe peyi a nan kras ak prekarite. Ou menm ki te pase prezidan, ki te pase senatè, ki te pase depite, ki pase majistra, kazèk, azèk, delege vil, nou konn doulè kanpay elektoral. Sa vle di kouman lè nou fin pran pouvwa nan men moun sa yo, epi nou deside fon bann madigra mal maske fè nou pè pou nou pa mete Leta o sèvis moun sa yo ke nou te pran pouvwa nan men yo a. Ledmi komen an anpil. Li konpoze de yon kategori moun ki refize peye taks ak enpo nan peyi a. Li konpoze de yon kategori moun ki genyen yon seri de enprimant. Enprimant sa yo pa pran ni lank ni papye. Epi, enprimant sa yo, yo enprime kòb san kanpe. Menm si peyi a ap boule, menm si peyi a ap kraze, fòk enprimant yo enprime kòb pou peye vye kontra malatchonn. Ledmi komen nou jodi a, se moun sa yo. Jodi a m pran desizyon ak ti moso kouraj m genyen an, mwen deploge enprimant sa yo. E m ap di w sa, ou menm ki deside pou vin dirije peyi a, ou p ap ka ede ploge enprimant sa yo ankò. Yo deploge, yo deploge nèt. Sa vle di, p ap janm ka gen vye kontra malatchonn ki pran Leta, ki mete Leta anba kòd, ki fè ke Leta se pou yon ti gwoup sèlman l ye. Sa vle di, lè enprimant sa yo deploge, Leta ap rale yon souf nan sans sa a. Men pou zafè fwod, evazyon fiskal ak kontrebann nan, n ap pran gwo frap toujou nan men kategori moun sa yo. Dayè nou tande chif ki pibliye yo. Presyon fiskal nou soti de 12 pousan jodi a l tonbe a 6 pousan edmi. Egzonerasyon ki gen nan dwàn, li reprezante 10 pousan edmi PIB nou. Sa vle di, moun, anpil nan moun ki ta sipoze peye, ke menm leta sa a ba yo dwa pou yo pa peye, sa reprezante 10,5 pousan PIB nou. Ladwàn, DGI, ki anba ministè finans, dwe mete fòs yo ansanm pou genyen bon jan mezi ki pran pou leta ka fon respire anba zago gwo towo sa yo. Sonje batay la anpil, m te di nou sa. Tèt koulèv yo anpil, mwen te di nou sa. Se pa tout m ap arive koupe. Dayè nou wè chak tan m manyen yon tèt, ke a leve nou wè ki valè bat li bat, ki valè dezòd ki gen nan peyi a. Epoutan, fò nou koupe tout tèt yo nèt si nou bezwen peyi a fon pa. Frè m, sè m ayisyen k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, mwen rete kèk mwa ankò pou m pase nan tèt Leta a. Èske m ka devlope peyi a pou kò m? Non, mwen pa kapab. Kisa ki kapab fèt pandan rès mwa sa yo? Gen anpil bagay ki ka fèt. Men pou yo fèt, fò volonte manifès mwen genyen pou m travay ak tout sektè yo, sektè sa yo deside travay avèk mwen tou. Si nou goumen avèk mwen pandan 22 mwa pou m pa prezidan, m rive prezidan. Nou goumen avè m pandan katran 3 mwa pou nou jete m kòm prezidan, men se mwen k ap pale nan dènye 18 me. Sa fè m senkyèm 18 me. Rès ki rete a mezanmi, an nou mete tèt nou ansanm. Pa gen rezon pou nou kontinye sou goumen sa a. Pa gen okenn kote ke l ap mennen nou. Paske, si m te ka goumen tout goumen sa a, sizan, prèske on mwa, paske lè w pran 22 mwa plis katran, 3 mwa, sa ba w sizan yon mwa. Enben, se pa ti rès ki rete a, m pa ta ka kontinye rès goumen an. Men se pa li m vle. Se pa sa m vle. Mwen vle nou tout met tèt ansanm pou nou etone lemond. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa nivo lajan ke w genyen. Men s konnen si w gen yon ti moso nan men w, fò w pote l ban mwen. Paske si w ap vin nan negosyasyon an, ou pa ka vin avè l avèk anyen nan pòch ou. Ti moso a se pou ban mwen l, epi pou m mete l a dispozisyon pèp la. Sa vle di negosyasyon an se pou l vini, pou l fèt, san nou pa gen kenn preyalab, pou nou chita, pou nou pale, pou nou kriye nan bra yonn lòt, pou nou di sa ki fè nou mal yo, epi pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kite peyi ke nou toujou reve a pou jenerasyon k ap vini yo. Mete tèt nou ansanm avè m pou n fè sa k ap pi bon pou peyi a. Klas politik la pa ka ledmi m. Dayè, m ta renmen m tande moun ap pale de pèsekisyon politik, de arestasyon politik. M ta renmen konnen konbyen pèsekisyon politik ki janm fèt nan peyi a. Konbyen krim politik ki janm fèt pandan katran 3 mwa m la. Dayè m ap di l ankò, c'est la démocratie à la Jovenel. Tout moun di sa yo vle, jan yo vle, kote yo vle. Sektè prive a, li pa ka ledmi m non plis. E m vle pou sa klè pou tout moun. Lè m ap pale, e jodi a m kwè m on jan pi klè, moun ki nan sektè prive a, k ap fè afè w pwòp, k ap fè afè w dwat, ou se zanmi m. Dayè pa bliye se nan mitan nou m soti. Pa gen jan pou m ta rete pou m anfas nou. Men pa bliye, lè on moun konprann ke sektè prive ak Leta, yo melanje nèt, ou pa ka konprann kilè sektè prive, kilè se Leta, moun sa yo, se avèk yo m gen pwoblèm. Pou yo sispann fouye men nan sa ki pa pou yo, pou yo sispann fouye men nan dyakout zaka, nan dyakout pèp la. Paske lajan pèp la, se lajan ki pou devlope. peyi a, ki pou konstwi santral elektrik, ki pou konstwi rezo elektrik, ki pou konstwi wout, ki pou konstwi baraj irigasyon, ki pou konstwi lekòl, lopital, sant de sante. Lajan pèp la se lajan ki pou fè rebwazman nan tout mòn yo, ki pou fè moun ki sot nan mòn k ap desann lavil ka retounen nan mòn pou y al travay. Se sa lajan pèp la la pou l fè. Lajan pèp la pa la pou achte gwo kay nan tout gwo kapital nan mond lan. Lajan pèp la la pou devlope Ayiti. Tout moun konnen ke mwen angaje peyi a nan yon seri de refòm ki atake yon seri de gwo enterè tou. Se pa tout moun ki nan sektè prive a ki malonèt. Se pa tout moun ki nan kontrebann, ki nan sifaktirasyon, ki nan fwod ak evazyon fiskal. Se pa tout moun nan sektè prive a ki nan benefis sispèk ki fèt sou zafè achte ak vann dola. Mwen kwè ke anpil nan yo konprann sans batay mwen an. Si nou vle yon peyi k ap mache, yon peyi modèn, gen jefò fò nou dwe fè yo. Mwen vle tout moun konprann ke nou dwe travay ansanm pou nou rann peyi a gouvènab, pou enstitisyon yo ka ranfòse, pou administrasyon piblik la ka modènize, yon peyi ki gen ekilib ant pouvwa Leta yo, yon peyi kote espwa jèn yo ap fleri, yon peyi kote jistis egziste pou tout moun, ke w rich, ke w pòv, ke w se peyizan, ke w se nèg lavil, ke w se moun wouj, ke w se moun nwa. Yon peyi kote palman an jwe wòl kontwòl li ak fè lwa k ap bon pou fonksyonman sosyete a. E se pa peyi sa a nou gen jodi a. E fòk se pou li pou nou travay. Paske mwen menm, mwen di nou sa ankò, eksperyans m ap fè a, li inik. Se mwen ki ka di nou sa m ap viv la. Men poukisa mwen mande pou pote kole avè m pou n fè refòm yo. Yo difisil se vre. Gen pafwa m leve, m konn menm wè refòm yo enposib. Men m ap di nou, jan mwen te di l nan diskou premye janvye a, ane sa a, se ane refòm konstitisyonèl, se ane refòm nan sektè enèji, se ane eleksyon. Eksperyans mwen fè pandan 4 lane 3 mwa nan tèt Leta a pèmèt mwen konprann klèman ke peyi a p ap janm gen estabilite, peyi a p ap janm konnen kwasans ekonomik ak konstitisyon sa a. Tout moun rive wè sa. Men, pou yon rezon ou pou yon lòt, tout moun pa vle se kounye a pou l fèt. Paske se mwen ki la. Mwen pa ko janm tande yon moun pale pou l pa admèt ke konstitisyon an dwe chanje. Enben, si nou tout wè nesesite pou l chanje, ann mete ansanm pou nou chanje l. Se pa mwen k ap deside chanje konstitisyon an. Se tout moun. Dayè, se paske pa gen konsensis ki te jwenn, konstitisyon an te nan nivo 50yèm lejislati a. Leta depanse gwo lajan pou sa te rive chanje, sa vle di lajan pèp la. Men, 50yèm lejislati a ale, chanjman sa yo, amandman pa t janm fèt nan konstitisyon sa a. Jodi a, se pèp la k ap deside si wi ou non li vle yon lòt konstitisyon. Pèsonn pa ka retire dwa sa a nan men pèp la pou l deside kisa li wè k ap bon pou li. Demokrasi se respè vòt popilè. Si ou pa dakò pou konstitisyon an chanje, se pou al fè kanpay kont li. Se dwa w. Se dwa w pou fè kanpay nèt kont li, pou fè pèp la vote non. Men, ou pa gen dwa itilize gang ame pou kraze sant de vòt, pou anpeche pèp la al eksprime l. Jodi a nou an 2021, pratik sa yo pa bon. Pratik sa yo depase. Metòd sa yo p ap bay rezilta ankò. Pi bon fason pou n rezoud pwoblèm yo, se nan chita pale youn ak lòt. M ap redi l ankò, m vle pou tout moun konn sa, frè m, sè m ki nan politik yo, mwen pa kandida, m p ap kandida nan eleksyon k ap vini yo. Dayè, m ka di nou sa, Eksperyans mwen fè pandan 22 mwa kanpay, 4 an 3 mwa prezidan, si m pa ta pran yon poz, bagay la pa t ap bon pou mwen ak fanmi m. Sa vle di, mwen pa kandida. Mwen pa gen okenn enterè pèsonèl nan chanje konstitisyon an. Se pa mwen k ap pral jwi de chanjman konstitisyon an. Sèl enterè mwen genyen, se wè peyi m chanje. Se wè peyi m gouvènab. Se wè peyi m ap mache. Se wè dyaspora a patisipe aktivman nan zafè ekonomik, politik, sosyal ak kiltirèl peyi a. Li pa posib pou yon gwoup moun k ap travay nan kondisyon nou konnen yo, pou voye plizyè milya dola vèt chak ane nan peyi a pou okipe fanmi yo, zanmi yo, ekskli nan zafè politik, nan zafè ekonomik ak sosyal peyi a. Nou pa ka sèlman enterese ak lajan y ap voye nan peyi a, epi n ap di yo pa gen dwa fouye bouch yo nan zafè politik peyi a. Se yon nonsans. Dayè, moun ki pi kapab kòm Ayisyen, moun ki pi rich kòm Ayisyen yo se nan dyaspora yo ye. Kouman pou n ka kite moun sa yo deyò? Ebyen, nouvèl konstitisyon sa a ke n ap pale a, li pral rezoud pwoblèm sa a. Kote dyaspora a, jan sa fèt nan peyi Amerik Latin yo, jan sa fèt nan peyi Afrik yo, dyaspora peyi sa yo tounen, yo vin travay avèk moun ki te la deja pou devlope peyi a. Yo devlope lakay yo, e se sa m mande pou ke dyaspora a ka tounen lakay li pou l gen dwa, menm jan ak tout Ayisyen, pou devlope peyi l. Jenès peyi m, fanm peyi m, nouvèl konstitisyon sa a se pou nou tou. Li ofri opòtinite pou jenès la, pou medam yo aksede pi fasilman nan nenpòt pòs politik nan peyi a. Sa vle di, se yon opòtinite pou dyaspora a, jenès la, pou medam yo sezi. Si n kite l ale, m ap di nou sa, nou gen dwa rive pa janm jwenn ni ankò. Paske se mwen k ka di nou, valè gwo zotobre k ap pale avè m toutan, ki di m prezidan wout w ap pran la danjre. Sa vle di se yon kon wout danjere m ap pran lefètke mwen di fòk tout moun ladan l. M pwofite di moun sa yo k ap di m wout la danje, vin sou wout danje a pou nou ede m ranje wout danje a, ki pou pèmèt wout sa a pou tout moun alawonnbadè, peyizan frè m ak sè m k ap viv byen lwen yo ka monte sou li. Si nou kite opòtinite sa a ale peyizan yo, nou pa sezi l, n ap pèdi l nèt, nou p ap janm jwenn okazyon sa a ankò pou nou vote yon konstitisyon ki pral pèmèt Leta a rive nan seksyon kominal yo kòmsadwa. Peyi a dwe gen eleksyon nan finisman ane a. Pou m te prezidan, mwen te ale nan eleksyon. Mwen gen pou devwa retounen pouvwa a bay mèt li, ki se pèp ayisyen an. Mèt pouvwa a, se pèp la. Se li menm k ap gen pou l deside kiyès li vle ki pou dirije l. Mwen pa ka bay pèsonn li. Mwen pa ka pase pouvwa nan ti paskout bay pèsonn. Se bay mèt li ke m ap tounen l. Mèt li, se pèp ayisyen an, yo menm ki genyen kat didantifikasyon nasyonal yo. M te di yo se zam yo, jodi a se jij yo ke l ye pou y al jije politisyen ke yo vle k pou dirije yo. Tranzisyon pa janm pote anyen pou peyi a. Tout goumen m ap fè la, twa ka bagay m ap batay avèk yo se nan tranzisyon yo fèt. Kisa tranzisyon konn pote? Tranzisyon pote vye kontra malatchonn. Tranzisyon separe Leta an miyèt mòso epi chak moun kenbe yon mòso Leta nan pòch yo. Mezanmi nou pap ka kontinye ap fè l konsa. Mwen mande pou tout aktè yo fè yon jefò pou n mete peyi a sou ray estabilite. An nou chita pale. Mefyans lan twòp. An nou chita pale pou n mennen peyi a sou wout chanjman pou jenerasyon k ap vini yo. Nou menm ki la jodi a, se ale n pwale. Men an n prepare l pou jèn k ap vini yo, pou yo ka jwenn yon peyi kote yo ka reve kote jan prezidan Corbu a sot di l la, nou ka mete bon jan lekòl nan peyi a, kote lè yon moun bezwen yon diplòm de twazyèm sik, li pa oblije nan nenpòt ki domèn. Mwen konnen gen ti jefò k kòmanse fèt. Men jan l di a, se ta yon lekòl doktoral nasyonal pou nenpòt ki moun ki fin fè yon diplòm de dezyèm sik, sa vle di yon metriz, ou ka fè yon diplòm twazyèm sik lakay ou e ke yo ka rekonèt li sou nan tout kote sou latè. Pou zafè enèji a, nou konnen l deja, ane a se yon ane elektrisite. Nou kòmanse travay, dayè jodi a 18, nan kèlke jou nou pral inogire santral, premyè faz santral 120 megawat Kafou a. Sa vle di 60 megawat. Men m vle pwofite okazyon sa a pou mwen fè yon apwofondisman nan yon atik ke m li sou konseye mwen an enèji ki te pale de 1990 a 2020, pa janm gen 90 megawat ki enstale anndan peyi a. M vle fè yon presizyon, sou de 1990 a 2020 tou, pandan 30 an, gen plis ke 6 milya dola ki depanse nan zafè elektrisite. E poutan se 6 milya dola blakawout nou rekòlte. E jodi a, si nou pran zòn metwopolitèn nan, avèk eta rezo a ye a jodi a, nou bezwen 220 megawat anviwon pou n fèmen 47 sikui nou genyen, sa vle di pou bay zòn metwopolitèn nan kouran 24 sou 24, nou bezwen 220 megawat. Pou tout rès peyi a nèt, soti Wanament pou rive jis Tibiwon, nou bezwen 150 megawat. Sa vle di 370 megawat. Si nou miltipliye l pa pri ke megawat la koute nou k ap enstale nan Kafou, yon santral, premyè faz la ki 60 megawat koute 57 milyon dola, se plizoumwen 900 mil dola pa megawat. Lè w miltipliye 900 mil pa 370 megawat, n ap wè nou ozanviwon de 330 milyon dola nou te ka pwodui elektrisite pou tout peyi a. Sa vle di 6 milya dola depanse ka ale nan pòch sèten moun. Epi peyi a toujou nan fènwa. Zòn metwopolitèn nan fènwa, tout rès peyi a nan fènwa. Se pou sa nou pran desizyon sa a, pou n ap konstwi santral elektrik nan tout peyi a. Menm jan nou fin konstwi santral elektrik nan Kafou Chevri, nou ranfòse santral la, nou triple kapasite l. Menm jan nou fenk fin yon santral elektrik nan Sen Rafayèl, pou n al alimante 8 komin an elektrisite, menm jan nou reprann santral elektrik Sent Filomèn ki abandone depi 2007, jodi a, li te konn pwodui 3 megawat, n ap mete 10,8 megawat ladan l. Menm jan n ap konstwi santral elektrik nan Pòdepè pou nou al alimante tout komin wo Nòdwès yo. Menm jan n ap konstwi, n ap ranfòse santral elektrik Jakmèl, n ap ogmante l de 5,2 megawat. Santral elektrik nan Peti Gwav, santral nan Senmak, nan Akayè, nan Okay, nan Miragwàn, nan Jeremi. Sa vle di, nou pa kanpe. Anpil moun mande, kote prezidan jwenn kòb sa yo? Enben, kòb sa yo, se lè nou foure men nan pòch yon seri de gwo towo isit, nou retire sa k pa pou yo nan pòch yo, nou mete yo o sèvis ou, o sèvis pèp la. Men pa bliye, lè w fè mouv sa yo pou foure men nan pòch sa yo, peyi a pran dife. Peyi a mekonesab. Se lagè ki deklare. E m vle di nou jodi a, frè m, sè m ki nan lopozisyon politik, an nou met tèt nou ansanm pou ke gè sa k deklare a, pou n fè gè sa a li deklare kont pratik sa yo. Men gè sa a li pa deklare kont bon jan refòm k ap fèt nan peyi a pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Rezo elektrik ap konstwi nan dènye kote nan peyi a. Pa gon kote nan peyi a k pa gen rezo elektrik k ap konstwi pou pèmèt ke lè santral yo fin fèt, nou kapab pase kouran an, nou jwenn wout kote pou n pase l. Mwen vle pwofite okazyon sa tou pou m pale de pri ki fè ke nou depanse 6 milya dola, plis pase 6 milya dola nan 30 an an, se paske on kilowat è nan peyi a, Leta t ap achte l e ap pwodui l tou an mwayèn a 35 santim pa kilowat è. E poutan lè l ap vann li, li konn vann yo mwens ke 20 santim. Sa vle di lè w miltipliye 35 santim pa nonb de kilowat è peyi a bezwen jodi a, ou t ap wè nou t ap bezwen anviwon 100 milyon dola pa mwa pou nou ta achte kouran sa a. M vle pale de 370 megawat. E jan nou deside pwodui kounye a, avèk gaz natirèl, avèk dizèl ak solèy, lè nou marye tout ansanm, n ap gon pri ki ozanviwon de 9 santim. Sa vle di, lè w miltipliye 9 santim sa a pa nonb de megawat sa a mwen di ki pou fèmen tout sikwi sa yo, n ap ozanviwon de 23 a 24 milyon dola. Nou wè gwosè yon diferans. 75 milyon dola anplis chak mwa. Men se Ayiti cheri sa, gon seri de moun Ayiti a cheri pou yo, Ayiti a doudou pou yo, men gon kategori de moun Ayiti a anmè pou yo. Moun ki nan blakawout yo, moun ki leve chak jou ki pa janm jwenn kouran yo, moun ki leve se pafwa yo manje, moun ki pap travay yo. Ayiti a anmè pou yo. Enben se pou sa m di, fò Ayiti a fò l cheri pou tout moun, fò l doudou pou tout moun. E pou l fèt se refòm ki pou gen nan peyi a. Fò nou pa pè, fò nou pa pè di bagay yo e fè yo jan yo dwe fèt pou n kapab libere peyi a. Men pou yo fèt, se nan tèt ansanm, nan chita tande yonn ak lòt pou nou etone lemonn, pou n jwenn bon jan solisyon a pwoblèm ke n genyen yo. Medam, medmwazèl, mesye, pèp ayisyen, 18 me se fèt drapo, men se fèt inivèsitè a tou. Okenn peyi pa ka devlope san resous zimèn yo ki soti nan inivèsite a. Jenès la nan inivèsite a bezwen bon egzanp. Nou menm nan Leta, nan sektè prive a, nan sektè politik la, nou dwe sèvi yo de modèl. Konpòtman nou dwe ba yo lespwa. Yo dwe wè ke n ap travay pou n kite pou yo yon peyi ki miyò. Leta ak inivèsite a se de antite ki dwe ap mache men nan men. Yonn pa dwe anfas lòt. Leta bezwen inivèsite a paske se li ki prepare moun pou fè Leta a byen fonksyone. Menm jan inivèsite a bezwen Leta a ki dwe mete resous nesesè pou bon fonksyonman l. M ap di bòn fèt a inivèsite a. Kontinye fè de inivèsite a yon espas deba kote y ap poze pwoblèm k ap minen sosyete a e ede jwenn solisyon pou yo. M kwè ke li enpòtan pou jodi a nan kriz la ki gen la a, m pran prezidan COPU a o mo, se nou tout ki pou met men. E pa gen moun ki pou pè pou tande kon medyasyon kòmanse epi w kouri. Se pou nou mete ponyèt, pou n goumen, pou n jwenn bon jan solisyon, kèlkeswa kote w ye. Menm jan sa rive fèt nan nivo pa m, m kanpe, m goumen, m pa kouri. Paske m te konnen kouri a pa t ap bon pou ou, li pa t ap bon pou pèp la. Mwen soufri, men m pa kouri. Paske m konnen kouri a, li pa t ap bon pou ou, ou menm pèp la. Paske zye w ki kòmanse ouvè a, se pou l ouvè nèt. Pou chèche wè kisa ki bon pou ou, pou chèche wè ki moun ki vle travay pou ou, pou chèche wè lè w pral bay pouvwa, kiyès pou ba li l. Paske jodi a, moun ki la pou dirije peyi sa a, se moun ki renmen peyi a. E m ap di nou pèp la, moun ki renmen peyi a, yo pa anpil. Se pou sa jodi a, fò n pran pil prekosyon pou n pa tande nenpòt ki diskou, nenpòt fo pwofèt, epi pou n lage kò nou pou dòmi pran nou, lè n leve pou pita ka pi tris. M mande tout moun, tout fòs sosyal, ekonomik, kiltirèl peyi a, pou nou mete tèt nou, tout fòs entèlèktyèl yo, pou n met tèt nou ansanm, pou bon jan chita pale fèt, pou n jwenn solisyon pou n mete peyi a sou ray li pou 25 an k ap vini, pou n ta ka kòmanse travay jodi a, pou n kòmanse gade endikatè yo ki an wouj, pou n di pou n travay pou n fè yo pase an jòn, answit pou n fè yo pase an vè. Kote chak moun ki monte, ki pran pouvwa, pandan 5 an w ap pou rete anndan plan sa a ki defini antre tout fòs viv nasyon an, on plan kote ki pa gen ti pas kout ladan l, on plan kote ki pa gen enterè pèsonèl ladan l, on plan kote ki pa gen fon, fè yon gwoup moun rich o detriman de yon majorite ke n ap apovri. On plan kote nou ka demokratize kredi nan peyi a. On plan kote tout pitit sòyèt yo, yo ka jwenn posibilite pou yo travay menm jan ak tout moun. Se sa jodi a, tout moun, ke l te inivèsite a, ke l te sektè prive, ke l te sosyete sivil la. Se plan sa a jodi a pou n chita, pou n met tèt nou ansanm, pou n konstwi. Paske mwen m ka di nou, sa ale m prale, men m wè anpil bagay. Gen nan sa m wè yo m ka di, gen nan eksperyans mwen fè yo m ka di, men gen nan yo m pa ka di tou. Paske obligasyon de rezèv mwen kòm chèf deta anpeche m di yo. Men m ap di nou jodi a, bagay yo, yo grav, men se yon gwo opòtinite nou gen la jodi a tou, pou nou fè kriz sa a, pou nou konvèti l an yon opòtinite ki pou pèmèt ke nou mete Ayiti sou ray devlopman tout bon vre a. Nou kapab, nou ka fè l, si nou deside met tèt nou ansanm, si nou deside fè depasman de swa sa a, si nou deside ale pi lwen ke sa nou wè, l ap pèmèt nou kapab mete peyi a sou ray devlopman tout bon vre a. Avan m fini, mwen ta renmen fè yon ti pale avè nou sou zafè kowonaviris la. Mwen sonje nan mwa mas lane pase, nou te oblije pran yon bann mezi pou pwoteje popilasyon an kont kowonaviris la. Nou te menm rive fèmen peyi a, fèmen fwontyè. Tout fwontyè nou genyen yo avèk lòt peyi, fèmen ayewopò. Mezi sa yo te deranje anpil ekonomi peyi a. Men nou oblije te pran yo, paske nou te kwè antanke otorite responsab, se yo ki te bon pou peyi a. Chak semèn, mwen te pèsonèlman pran wout laprès pou m te sansibilize pèp la sou danje ke kowonaviris la reprezante. Leta te depanse anpil lajan nan achte ekipman, materyèl, konstwi sant pou resevwa malad sizoka. Mezi nou te pran yo pèmèt nou byen jere nou te byen jere kowonaviris la. Nou te pami peyi ki te fè pi bon jesyon pandemi kowonaviris la. Mezanmi, kowonaviris la toujou la. Li fè anpil dega nan lemonn. Plis pase 3 milyon moun deja pèdi lavi yo. Lakay nou, kowona a li retounen la an fòs. Sou yon popilasyon de 11 milyon ayisyen, se sèlman 14 mil moun ki te gen kowonaviris. Sèlman 271 moun ki te pèdi lavi yo. Pandan 2 dènye semèn sa yo, bagay la grav anpil. Nou anrejistre plis pase 70 moun chak jou ki teste pozitif nan zafè kowonaviris la. Tandans lan ap ogmante chak jou pi plis. Chif mwen resevwa yo otorize m pou m mande tout aktè ki nan sistèm sante a pou yo rete an eta de vèy, sa vle di pou yo rete vijilan. Nou dwe touswit rekòmanse mobilize kont kowonaviris la. M ap anonse nou ke pral gen vaksen disponib nan peyi a kont kowonaviris la. Men pandan vaksen yo poko rive, tanpri, respekte jès baryè yo, mete mas nou, respekte distansyasyon sosyal yo, lave men nou. An nou fè yon ti kanpe ankò sou gwo akolad. Fò m di nou menm mwen menm, m te rekòmanse nan bay bèl akolad mwen paske m te sonje akolad yo. Sa vle di, an nou fon ti kanpe sou sa. Modòd la, se toujou menm bagay la. Mwen p ap pran kowonaviris, mwen p ap bay kowonaviris. Pwoteje tèt ou pandan w ap pwoteje tout moun w ap frekante, tout moun ou renmen, fanmi w, vwazen w, zanmi w, kolèg travay ou eksetera. Pou m fini nèt, m ap lanse ankò yon dènye apèl ak tout fòs viv peyi a pou yon dènye chita tande pou n jwenn solisyon ak kriz k ap ravaje peyi a. Nou toujou pè di sa. Nou nan kriz depi nou fin touye Desalin, papa nasyon an, 17 oktòb 1806. Jodi a fòk nou gade yonn lòt nan je pou nou pran yon lòt direksyon ak peyi a. Paske direksyon sa a n ap pran an, se li menm n ap pran depi 218 lane. Sa vle di direksyon retire kò w ban m mete pa m. Retire, rache manyòk bay tè a blanch. Direksyon viv ou aba. Direksyon asasina politik. Direksyon egzil ak anprizone moun san rezon. Direksyon sa yo pa gen ankenn kote yo mennen nou. Yo mennen nou kote nou ye jodi a. Sa vle di nan mizè, yo mennen nou nan hinghang, yo mennen nou nan malsite. Direksyon sa yo pa bon. Rezon.